Just pale avè m, just di m si w prè, epi m ap resevwa w, brother. Tout de suite. Et voilà. Là, on écoute la formation Papash avec le titre Feeling Papash. Mete foumi nan janm ou. Atansyon! Woy! Attention, on écoute la formation Papash. Nou sonje bèl ekip sa, hein? Ralph Condé. On écoute Feeling Papash. Konpa. Evenson Pierre, merci mon frère. N'oubliez surtout pas de partager la vidéo pour nous, s'il vous plaît. Konpa. Yo rele m Odelin Jean. Le requin. Woudolph, ou konn sa w ap fè wi. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, c'était la formation Papash. L'on a écouté Feeling Papash. Ok, Feeling Papash. E m panse ke mete foumi nan janm ou. Antouka, se yon bèl mizik, bèl, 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 bèl bagay nèt. Ok. Anpil moun sonje bèl moman sa yo, bèl ti moman sa yo. Kote ke n ap byen pase avèk Papash, byen pase avèk Zenglen, ok, avèk Gary Didier Pierres. So, mèsi a nou tout. Mèsi. Ok, paske nou moutre vrèman ke travay konpa ke nou ap fè a se yon gwo travay. Mèsi a nou tout. Donk, m pa gen mo, m pa gen vèb, m pa gen sirkonlokisyon pou m ta remèsye nou pa rapò a love ke n ap ba nou an, franchman, m pa gen love. M pa gen mo, m pa gen vèb. Antretan, Marco, fè m wè w non. Mwen t lage wi la. Nou pral pale, fè m wè w prè, epi nou pral lage, brother. Fè m wè w prè. Woudolph, fè m wè w prè, epi nou fè yon ti pale. Nou konprann? Nou konn sa l ye deja, ti mesye. Depi se samdi, 3 zè, 5 è, yon lòt bagay k ap fèt. Pa bliye, pa bliye, silvouplè, pataje live la pou nou. Plis moun wè travay konpa ke nou ap fè. Marco Antidote, m ap tann ou wi, m ap tann ou wi la. Ok. I'm waiting for you, bro. Madi, madi, madanm nan. Sa k genyen, sa k genyen. Ou konn sa l ye deja. Ou konn sa l ye deja. Yeah, why guy. Bon, antouka, m salye tout moun, m salye tout moun, m salye tout moun ki branche show sa, Konpa Okreno Show, chak samdi, 3 è, 5 è, avèk Marco Antidote e Audin Jean, e kòm envite Woodolph Ulysse. Bon, nou konnen mwen, mwen ti an dezòd, dèfwa mwen, m kontinye show a nèt jiska 6 è, m konn tanperaman m deja. Bon, bon, on ti relax, on ti relax. Dayè, Septentrional sot di w la, fon ti relax, fon ti tempo, brother. Yeah. Yeah, poze tempo, relax, ou konn sa l ye deja. E m ap felisite w bro, m pap ba w manti, ou byen kòmanse, w ap byen depoze man. Jiska prezan w ap byen fè l la, e m konnen w ap still byen fè l. Tout mizik ou jwe mizik mwen. Deja m toujou di w sa, ou konnen mwen nan retro m kwè, ansyen bagay, jiska prezan mwen se ansyen mizik ke m tande. Epi nou la n ap frape konpa ok, nou m salye tout staff la. Marco, anvan w kontinye, ban m di w, konbyen kòb linèt sa vann? M pa konn pri l. Tout sa m gen kado fè m kado. Yo Junior men Ou vann, yo di m ou pa rich non papa. M vann tè m ba. Non, paske m vann tè a tout jeran. M pap ka rich ankò. M vann tè a tout jeran, m pa rich. Sa vle di m pap ka rich ankò bro. Konn bagay yo. Ok, sa gen la konnen. Paske Si m pral ba w pri linèt sa k nan je m nan, l ap deranj, paske m gen anpil, man. Fò m ta ba w pri tout. Tout sa m gen, m gen anpil ladan. M konnen. Yeah, tout sa m gen, m gen anpil ladan. Ou konn ba yo. Epi nou la, nou la. M salye. Sa pase la? Oh. Non, non, Marco, Marco. Beto, frè m. Ye m la, eh? Ou mèt pale. Kòmsi m te yon ti jan fris, paske depanse pou live la. Nou depanse. Konpa Okreno depanse pou live la. Nou pa kap kanpe. Sa pase la? Yo chwazi ba w dezòd. What? Ou konnen, nou pa ka goumen a sa. Men n ap jere. Antouka, n ap kontinye emisyon an. Jiska prezan, w ap byen fè l. Epi nou pral fè bagay, nou pral pale, man. Ok. Monchè, Woodolph la tou. Woodolph ap jere, ap joufre. Men kite m di w, Marco, monchè, nou te kòmanse yon deba yè. E ke nou pa t fini avè l. E 3, e 4 è 11 minit. M panse n ap gentan fè yon ti pale. Ok. Wi, n ap gentan fè yon ti pale. Nou t ap fè paralèl antre ansyèn jenerasyon avèk nouvèl jenerasyon, ki sa k pase, kòman nèg yo jwe konpa, kòman nèg yo resevwa konpa dirèk, e èske nèg yo gen menm amou, èske nèg yo gen menm pasyon pou konpa dirèk la, e jounen jodi a, avèk jan l te ye dan le tan. Donk, bon, mwen, Odnè, m toujou di w sa, e sa fè anpil moun defwa gen pwoblèm avè m, paske mwen m se yon nèg ki dirèk, m se yon nèg ki reyalis tou. Ou konnen ou menm se saj lè w ye, mwen m gade, e bouwo a. Mwen, m ap toujou di l, jan ke m toujou di l sou tout fowòm ke m ye, pou mwen menm, nèg ansyen yo, se yo ki t ap jwe mizik. Sa nou rele konpa dirèk la, se nèg yo ki t ap jwe l, ansyen yo. Ok? Li pa manti non. Yo te fè l avèk amou. Li pa manti non. Dayè, pa t gen kòb. Yeah, se sa l ye. Dayè, pa t gen kòb alepòk. Nèg yo te konn ap jwe, se te. Pwomotè sa pou afiche djaz. Ou wè sa m di w? Men kounye a la, w ap gad nèg yo kounye a ki gen posiblite nan men yo, alèd de teknoloji, nèg yo gen kòb la nan men yo. Ou fin wè nèg yo ap fè sa y ap fè kounye a se pou lajan. Lè yo bezwen lajan, y ap fè mizik. Men pa gon pasyon vre. Se pa paske. Ou wè sa m di w? Yo pa t ap ban nou l. Sa fè mwen menm, m ap still renmen ansyèn mizik yo. Ou sonje Bèl Ti Machann, Skacha? Se kòmsi se yè mizik sa te fèt. Fyète Mackdom Band, Senkyèm Kòmandman e Septentrional. Se kòmsi se yè mizik sa yo te fèt. Jiskaprezan, mizik sa yo gen tout frechè yo sou yo. Men w ap pran nouvèl jenerasyon la, nèg yo soti yon albòm ki gen 10 oubyen 12 mizik. Aprè 2, 3 mwa, albòm nan fini. Ou pa wè yo. Kounye a pa gen okenn djaz la. Pa gen yon djaz la Odlen ki ka fè yon albòm ki ka dire 3 zan. Yo file. Pa genyen l. Ok? Yo soti albòm yo la, mizik ap mache, aprè 3 mwa tout bagay fini. Talè, Marco, an nou sitiye pwoblèm nan. Èske se nan nivo. Talè wi. Èske se nan nivo konpozisyon? Ok. La Belle Cayenne, mèsi anpil. E pataje live la pou nou La Belle Cayenne. Edna la familia! Mèsi de trabò. Èske se nan nivo konpozisyon pwoblèm nan ye? Èske se nan nivo... Bon, ki kote pwoblèm nan sitiye l? Mwen menm, sa m ka di, li se, bon, pou mwen menm, Fè yon albòm, aprè 3 mwa, albòm nan fini. Aprè 1 an, ou gentan merite yon lòt albòm. Sa vle di, nèg yo manke reflechi pou yo soti mizik. W ap gade kounye a, prèske tout djaz se, Edna La Familia afè pa m, m salye w cheri. Tout, prèske tout djaz kounye a se mizik, kriye pou fi, cheri w ale, kilè w ap tounen. Se mizik la nèg yo ap fè. Tout djaz ap fè menm bagay la. Yeah, tout nèg ap fè menm bagay la. Ebyen si nou tout ap fè menm bagay la, n ap rive yon kote n ap satire. Piblik la, fanatik yo, mòdi yo, y ap satire man. Fò n eseye fè lòt bagay man. E sa mwen m ap di w sa, m ap tou gen respè pou Richie. Ann pran Richie ki te nan Zenglen an. Ann tande konpozisyon misye yo man. Lè w pran yon mizik tankou Body and Soul man. Body and Soul, lè w pran yon mizik tankou 5 kontinan, se lòt bagay yo ye. Se pa mizik cheri w ale ki lè w ap tounen, w ap kriye pou dire a pwa. E pa bagay sa yo. Se sa k feblès nèg yo kounya. E w panse depi w ka fè mizik kounya w ap di, Marco, kesyon Roberto Merveille, m salye w. talè wi. Kesyon mizik. Pataje l pou nou zanmi m. Kesyon mizik love la, tout moun ka fè l. Tout moun ka fè l. Richie gon patikilarite wi nan nivo sa. Ok? E mwen m pa fanatik pèsonn. Richie a son lòt bagay. Pandan se wap pale de wap pale wap pale de mizik love, Rodelin, di m depi ki lè yon mizik konpa dirèk pike devan hit oubyen yon mega hit? Di m depi ki lè? Pa gen bagay konsa. Zanmi m, Di m depi ki lè. Ayisyen, Ayisyen pou lavi. Tout mizik k ap mennen kounya la, tout mizik k ap mache kounya la, se mizik love yo ye. Se yo k ap mache. Ok? Depi, ann pre, pa gon mizik konpa dirèk, epòk si, yeah, epòk sistèm Ben t ap fè asowosi, Seza, ap, kounya pa genyen l. Se mizik love yo, w ap wè, w ap wè, w ap wè gade album Djakout la, w ap wè mizik Steve yo, Bag, Abitid, mizik sa w ap bat moun, Harmonik te fè benyen m, Klass, Lajan sere, New Look, Until When, Djaz sa, w ap wè se ti mizik love yo, mizik pou medam yo. Kot pwoblèm sa soti ki fè kounye a nou pa ka gon yon mizik konpa dirèk pike devan k ap bat moun epòk La Familia. W ap gade aprè 16 ans, Djakout ap still jwe La Familia e depi l jwe l tout moun rele anmwe. Fò w konprann sa m di w la. Fon ti kanpe, fon ti kanpe, fon ti kanpe Marco. Ban m di w yon bagay. Bagay la mande yon jwe ansanm. Paske elèv, m ap di elèv kounye a yo, oubyen mizisyen kounye a yo, yo kreten anpil. Jounen jodi a la, nèg la nik jwenn yon laptop, li jwenn yon lojisyèl, epi l ap jwe mizik. Men dans le temps, c'était pas comme ça. C'était pas comme ça. Nèg yo aprann, yo jwe sòlfèj, yo jwe enstriman, yo jwe mizik. M panse ke M panse ke sa ki pou ta fèt jounen jodi a la, e Marco, fòk nèg yo ta, m pa gen pwoblèm non, fòk toujou, sipoze toujou gen evolisyon nan yon domèn kèlkonk. Pa egzanp, nan mizik ayisyèn nan, sa n t ap jwe dan le tan, li pa kab jwe jounen jodi a la. M pa gen pwoblèm avèk sa. Men, kote kapasite, kote kapasite a ye? Sa n ap fè avèk kesyon kapasite a? Èske n ap kite l tonbe? Èske n ap kite l peri? Nèg yo ta sipoze jwe mizik, pa jwe mizik pou jwe mizik, men jwe mizik antanke pwofesyonèl, nou ka toujou akonpanye l avèk laptop, lojisyèl, m pa gen pwoblèm ak sa. Men fòk nou gen kapasite pou jwe mizik. Gen anpil nèg k ap jwe mizik la, se yon seri de kreten ke yo ye wi brother. Yeah, m konnen, m konnen, m konnen. Yeah. Anpil nèg k ap jwe mizik, men a di w, li pa li patisyon. Depi w di l fè sa, l ap fè l, men li pa li patisyon. Ou pa mizisyen menm. Li pa li patisyon. Se kwa l ap fè? Nèg la pran bagay la daso. Se kwa l ap fè? Yeah. La medyokrite rantre nan tout domèn jounen jodi a la. Donk, Woodolph, non Woodolph, ban m di w, lè w pale de konpa, m pral di w, sa rele konpa love la Woodolph, se nou k vin avè l man. Nou menm nou gen, nou gen konpa, konpa dirèk. Yeah. Yeah. W ap di m Woodolph. Gen konpa manba, nou gen konpa melas, konpa rousi, nou gen konpa, men konpa love la, nou k vin avè l. Ok? Sa vle di mwen lè m ap di w sa Woodolph, m ap fè w tankou gwo. Se yo m ap pale w. M di w, mizik sa yo, yo gen kèk tan la, yo pa mega hit. W ap swiv tout album ki soti, se toujou mizik love yo, love song yo, mizik nèg yo ap chante pou medam, bagay sa yo, se yo k ap mache. Chante pou fanm. Pou mwen menm se yon pwoblèm li ye. Se yon pwoblèm. Ann pran egzanp, alepòk, alepòk New Look. Yeah, alepòk New Look avèk Gazzman, avèk Arly Larivière. Nou nan epòk gran depansè patnè. Arly te toujou ap mache wi, men gran depansè pèdi li te toujou ap bat moun tou. Men kounya la pa genyen l. Pa genyen Lajan sere, bagay, m ap marye, se mizik sa yo. I'm sorry, se mizik sa yo k ap mache. Pandan se tan gen mizik pike devan pou fè moun rele anmwe, mizik sa yo pa tèlman mache. Yo dwe jwe yo, men yo pa mache. Se la m ap di w. Tankou jan Rodelin di l la, se paske kounye a nèg yo pa renmen sa y ap fè a. Epi nou medyòk tou nou menm kòm konsomatè. Tout sa yo ban nou just pran l ki pa bon. Ok? Lè se, pandan m tou di sa, se nou menm fanatik, se nou k bòs la. Se pa mizisyen yo, se pa chantè a, se pa sa. Paske se nou pou peye yo. Lè nèg la fè yon bagay, nan fè yon gaf, fò n ka di, non, m p ap pran sa. Ok? Nèg la pa li patisyon, pou nèg la fè yon nòt, fò maestro a di, e li pral fè l a gita oubyen a kibòd la. Ou pa ka ba l patisyon pou l just al li l lakay li pou l travay, li pa kapab. Sa se yon fot li. Marco. Ok? Nou, Marco, nèg la mal chante, laptop la ranje l pou li. Men sa m di w. Nèg la fè yon movèz nòt, laptop la ranje l pou li. Donk li gon lojisyèl k ap travay ansanm avè l, epi ki fè l fè bagay yo avèk fasilite. Pou rive sou 8 oktav non nan mizik. Yeah. Se yo k ap, se yo k ap fè kòb la. Se yo k ap fè kòb la. Tout sa yo. E poutan, se yo k ap fè kòb la. Mizik ayisyèn nan, tout sa nèg yo ban nou, pran nou vin medyòk tou menn. Men dan le tan, lè w pran nèg Ti Manno yo, nèg Fiko, Dadou Pasquet, Choubou, Doubi, Mitou, bon, ansyen jenerasyon, nèg sa yo pa t menm. Lè yo fè yon mizik, m pa p ba w manti, al tande l. Ou pa gen w ka repwoche nèg yo. Nèg yo konn ki kote pou yo pase akò. Nèg yo konn ki kote pou yo kite l mache. Konn w ap gade nèg la, depi nèg la fè yon mizik la, chantè a fè yon ti bagay, yon kout gita, yon kout kibòd, leve de men anlè, mizik la fini. Talè, talè. E, pa bliye, pa bliye Marco, dans le temps, lè nèg ap fè mizik, se pa, pa gen kesyon koupe mizik la, si w fè yon erè lè w koupe mizik la. Sètadi nèg yo tèlman pwofesyonèl, Marco, Lè nèg yo ap jwe, yo jwe, yo jwe mizik nèt. Yo jwe yon albòm nèt. Si yo fè yon erè, yo oblije rejwe mizik la ankò. Men, avèk evolisyon di tan, nèg yo gen posibilite pou si nèg la di yon bagay ki pa byen, yo koupe l la, yo di refè l ankò. Nèg yo vin plis kreten, brother. Yeah, kanmenm. Kanmenm. Sa fè yo te fè l. Nèg kounye a pa fè yo pa ka fè l non. Gen anpil nèg la ki nan mizik. Odlen. Nèg konn mizik wi, gen anpil. Non, gen nèg ki bon wi, gen anpil nèg ki bon la. Men, gen nèg, men sa m ap di w, gen nèg ki bon. M di w se paske nou menm, tout sa yo ban nou, nou pran l. Se te m t ap di w yèswa. Nan yon djaz la, nan se chante yon djaz, gen anpil moun ki renmen l, fanatik, ou tande demen entèl kite tèl djaz. Epi l gentan nan lòt djaz oubyen gentan fè djaz pa l. Nou menm, nou gentan ale, n al sipòte nèg sa a ki te nan yon djaz nou te renmen ki kraze l, k al fè djaz pa l. San yon nòt de près, pa gen anyen k soti. Y ap toujou fè l. Manke respè pou fanatik. Manke respè pou. Pa gen respè pou fanatik yo. Men se sa m ap di w. Men si ke lè Nèg la te fè sa, nou te boude l. Kwè m si w vle, nou t ap pran men yo. Paske nèg yo ka travay. Nèg la konnen kèt, nan mizik la, m pa konn li patisyon, men m ap fè kòb, ban m al eseye, ban m al lekòl, m al aprann li patisyon. Nèg la p ap fè l, l pral di a, tout sa m bay y ap pran l. Nèg la kanpe sou radyo oubyen sou televizyon, nèg la di w, bon, mwen, m pa li patisyon non, m se yon gran mizisyen. Nan kisa w gran mizisyen? Ou pa li patisyon, ou gran mizisyen. Nan kisa? Mwen m toujou di w sa, ou rive nan peyi blan la, ou rive nan peyi blan la, e tankou yon nèg ap di w se gran chantè. Blan p ap di w chante, l ap ba w pa ap di w li, ale, li nòt, li l, ou pa ka li l, ou pa konn chante. Natirèlman. Ou ka gen bèl vokal, pa gen pwoblèm, ou gen bèl vwa. Ou pa konn chante, ou pa li patisyon, ou pa mizisyen. Biznis pa w. Yeah. Mwen m di w sa, e sa menm nèg ap toujou gen pwoblèm avè m mwen menm. E sa fè w lè m sou fowòm, m toujou di nèg yo sa mwen m pa nan, m pa nan, kòm te ka di sa, nèg a fè sa k bon an m ap di l. Mwen fè sa k pa bon m ap di l tou. Se sa. Nou se mizisyen, nou se atis, nou gon jan pou nou vann konpa a. Nou gon jan pou nou vann li. Ok, kon w ap gade nèg yo ap di w konsa, pi fò nèg yo ap di w bon m p ap soti albòm gen 12 mizik ankò, m ap fè yon albòm, m ap soti 3 mizik oubyen 6 mizik. Poukisa? Nou vin wè aladeriv menn. E wi. M p ap ba w manti, yo gen pou boude, yo gen pou boude nèg yo. Yo gen pou boude yo. Natirèlman. Men, gon bagay tou fò w wè Marco Antidot. Jenès la tèlman. Talè, Woodolph. Talè, talè, Woodolph pa fè sa, nou pa pale bay teknoloji, okontrè, li pote, li pote yon lòt apò nan mizik la oubyen nan sa, sa n ap fè a la, se alèd de teknoloji fè n ap fè l. Nou pa frè, nou pa frè Jonas, fòk te di teknoloji e dyab. Nou pa frè Jonas, pa fè bagay konsa. Teknoloji a, li bon pou nou, men fò n konn kijan n ap itilize l, Woodolph. Gen anpil nèg kounye a k nan mizik, alèd de teknoloji a te deja pa t fò deja, li jwenn anpil bagay sou nèt oubyen m pa konnen li ka tcheke. Ok? Vin fè rann nèg la pi kreten, se nan sans sa n ap di w li. Teknoloji a la pou l ede w, men w fè fè pa w tou. Se pa annik di bon teknoloji a la, bon m ap fè yon kout kibòd m pral chèche l oubyen m ap kite doub machin fè l oubyen bagay. Teknoloji a bon, men fò nou konn kijan n ap itilize l. Marco. Se sa Woodolph. Marco. M vle ajoute pou zanmi m frè m Woodolph. M pa gen pwoblèm non. Nan tout, nan tout sa ki egziste, dwe toujou gen evolisyon ladan l. Nou pa gen pwoblèm avè l. Konpa Dyenk nou t ap jwe dan le tan depi Nemours, ok, 1955, nou pa ka se li n ap jwe an 2017. Ta sipoze gen evolisyon. Men le ritm an, an swa, le rythme en soi pa ka modifye. Le rythme en soi pa ka modifye. M pa gen pwoblèm avè w, gen lojisyèl ki ka toujou akonpanye, ok, aktè yo oubyen mizisyen yo pou nou jwe. Men, le rythme en soi, li gon fason l jwe. Li gon fason tanbou a jwe. Li gon fason kick la jwe. Li gon fason gong lan jwe. Li gon fason, donk, tout ansanm lan ki pou vin bay ritm lan. Donk, si nou chanje l, donk li pa konpa ankò. Li pa konpa. Paske konpa. Teknoloji a, nou pa gen pwoblèm avè l. Konpa, konpa, konpa dirèk se 1 2 l jwe. Li pa gen pil chema ladan. Konpa dirèk se 1 2. Dirèk. Li pa gen pil chema ladan. Yeah, depi w vire l pa gen, yeah. Depi w vin vire l, w al tounen soka nan moun ap tounen lòt bagay. Li p ap konpa, se dirèk li jwe. Se sa fè, yon nèg di w ap jwe konpa dirèk, ou pa gen gong nan djaz, ou pa gen tanbou, ou pa gen batri, ou pa gen bas, ou p ap jwe konpa menn. Paske se enstriman sa yo ki kenbe konpa, se yo ki kle konpa. Ou pa nan biznis. Ou konprann sa m di w? Ou pa gen ling van. W ap jwe konpa dirèk, ou pa gen ling van. Bon, yon bagay, pa gen yon djaz la gen ling van. Marco. Se gwo djaz. Tankou Septen Tropic. Pa yon djaz la gen ling van ki gen twonbòn, ki gen saks, ki gen twonpèt. Nèg yo fè l, yo fè l sou doub machin, yo fè l sou kibòd. Sa k pase la a? Konpa konn jwe san van. Marco. Konpa pa jwe san van. Marco. Ann pran ti mizik. N ap pran ti mizik, n ap tounen. Marco gen lè anvi antre wi la. Marco gen bagay l anvi di. N ap pran ti mizik, n ap antre. Non, Woodol. Woodol depi w anvi moute fè sin epi pou w pale. Pa gen cho. An atandan, n ap enjoy. N ap tande zen la. Wi m konnen. Alan Cavé. Mathieu Siro. Konpa o kreno, konpa o kreno. M salye w Donel. Konpa o kreno. Bon bagay. Konpa fout! Donel, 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 konpa okrenn branche. Konpa move, woy. Donel la? Donel la. Li byen branche. Donel zanmi m, frè m. Donel pataje live la, pataje live la. 8è, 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 8è. Vwala! Brother! Ann pale non. Mizik nou sot tande a la, se te. Wè, m pral di yon bagay. M pral di yon bagay. Wè, pandan m ap tande mizik sa a, e avèk Zen, ou konn sa k pase nan tèt mwen? Yon djaz tankou Zen, pou sa Zen fè nan etchemay la, nan mizik sa a. Talè, talè, talè. Mako! Mako! Di m sa Alan, mwen menm, ann al pi lwen, ann al di m sa Alan Cavé fè. M ka dakò wi antanke gwoup, men antanke mizisyen, chantè, frontman. Non, non, m ap pale Zen, m ap pale Zen, m ap pale gwoup la, tout gwoup la. Alan Cavé, Alex Abellard, Mia, m ap pale nèg sa yo, m ap pale Zen. Se yon bèl gwoup, se yon gwo gwoup. Paske alepòk, lè w di Zen, w di Fantom, se te yon gwo bagay li nan New York. Nou te dja sove 2 fwa, se te lòbèy li te ye. Men sa m vle di w, poukisa Zen te gen anpil fanatik, anpil moun te renmen l? Kot Zen kounye a la? Zen kraze. Li pa t oblije kraze. Sa te ka rive Alan pa t ka chante oubyen li pa t vle chante ankò, Alex oubyen lòt nèg yo, Eddy Sainvil, pa t deside fè mizik ankò. Yo fè lekòl. Men pa gen pepinyè, se sa k ap, se sa k ap kraze biznis lan la a. Anpil bèl djaz la, men pa gen sa yo rele lekòl. Pa gen okenn djaz ki fè l. Se menm jan mwen menm tou w di l, fòmil yon sèl chantè nan konpa dirèk la l pa bon. Se pa paske ou pa konn chante ki fè w gon nèg bò kote w, men ou pa yon wobo man. Ok? Si djaz la pwograme w, ou gon pwoblèm, ou pa ka jwe antanke chantè, epi djaz la just cancel, djaz la pa ka jwe. Li pa bon. Men si te gon lòt chantè kote w, li t ap nan menm nivo avè w, men nou t ap vin onore sware a. Epi, pa gen nèg ki ta vin panse yo sipèsta, si m pa la djaz pap ka jwe. Se sa fè mwen fòmil djakout la mwen renmen l. Fòmil djakout la mwen renmen l. Ann gade yon bagay, talè, ann gade yon bagay, w ap gade pou w wè. Ti Reji prèske pa jwe ak Djakout Ayiti. Se pa t Nakens lan ki te nan Kazino, se misye ki jwe bal Ayiti yo. Sa vle di, Reji gen ranplasan l. Si Roro fè l Shabba, tout lè yo fè l l ap bon. Se pa tout lè Shabba oubyen Roro Pouchon oblije la. Men Djakout pral jwe Montréal Canada la, Pouchon pa ka al Canada. Ok? Se Polo ak Steve ki pral jwe bal la. Èske si Klass gon sware, e Pipo gen pwoblèm, èske sware a pap kanpe paske pa gen lòt chantè menn? Pa gen bagay konsa. Ann pran Gazzman ki gen pwès 5, yeah, ann pran Gazzman ki gen pwès 53, 54 an, ki pa gon moun kote l. Se konnya la yo chwazi met Chalen Bato kote l. Se sa, fò nou fè lekòl. Nou se yon djaz, nou gen 10, nou gen 15 an, nou toujou panse menm jan a Tropicana, septan. Nou vle fè l, men fò n fè lekòl. Ti Blan pa jwe tout bal. Luc Doris pa la tout lè. Parisien Fils-Aimé pa la tout lè. Yo gen ranplasan. Sa vle di fò nou Non monchè. Nèg yo ka jwe 2 bal an menm tan. Wi! Tropicana septan konn fè l, konn ap jwe 2 kote nan menm jou. Yon ekip ap jwe tèl kote, Natirèlman. Menm lè. Fò nou ka fè l. Sa vin pase, nou menm, anpil nèg kounye a la, nou vin kwè nan ti kòb y ap fè, y ap fè w 3 400 dola bal, yo pa vle separe l, men yo vle manje pou kont yo. Pandan ke gen anpil jèn talan la, ki gen anpil talan, anpil jèn gen anpil talan, fò n ba nèg yo espas menm. Fò n ba nèg yo espas pou yo pwouve sa yo ka fè. Ban m yon mosyon, ban m yon mosyon. Jounen jodi a la, nèg yo p ap fè mizik pou moun enjoy, pou moun viv mizik. Paske mizik se yon terapi ke li ye. Ok? Ou imajine ou gen pwoblèm a madanm ou, ou gen pwoblèm a mari w, ou gen whatever pwoblèm ou genyen an, si w pa fè meditasyon ou tande mizik. Mizik son son terapi ke li ye pou moun ki gen pwoblèm. Pa sèlman moun ki gen pwoblèm, donk lè w tande mizik, donk ou relakse w un peu plus. Men de nos jours, nèg yo pran mizik sèlman pou fè lajan avèk yon seri de tèks pyèt, yon seri de tèks medyòk, yon seri de mizisyen kreten, Nèg yo plis wè lajan. Epi pou nèg yo ap pwopòz sipèsta. Epi yo jwenn yon seri de animatè osi k ap mache talè wi. Yo jwenn yon seri de animatè sousou k ap rele nèg yo papa pou zo. K ap rele nèg yo papa pou zo. E pou mete rès rad yo, rès pafen yo. Pa gen travay k ap fèt. Nèg la pa dakò pou l viv a yon sèl pantalon. Nèg la pa dakò pou l viv a yon sèl tenis. Fòk li mache dèyè yon atis oubyen se de moun pou l flate yo pou yo ka fè l kado yon seri de bagay. Non! Men nan kisa mizik nou an tonbe jounen jodi a la? M panse ke li lè li tan pou ke nou pran konsyans de eta mizik ayisyèn nan, sitou le konpa dirèk. Eske Nemours si l ta leve jounen jodi a la, li t ap kontan pou jan n ap jwe mizik jounen jodi a la? Jamè. Nemours p ap kontan. Weber Sicot p ap kontan. On seri de gran mizisyen ki pase dan le tan ki t ap bay nanm yo, t ap bay san yo pou la mizik ayisyèn, sitou le konpa dirèk. Alò, le konpa dirèk an patikilye. Donk, èske y ap kontan pou jan n ap jwe konpa jounen jodi a la? Ann imajine ke, Marco, Zouk, pandan w ap di la, zouk se yon konpa li ye. Nèg yo kopye, yo kopye, yo kopye tandans nou an pou fè zouk. Bon wi, m konnen. M konnen. Ou konn sa deja. M konnen w konnen. Ou pa konprann? Sa vle di konpa tèlman se yon gwo, yon gwo bagay, se nou Ayisyen ki pa vann li. Se nou Ayisyen ki pa konn valè l. Wi, dayè, dayè, w al Ozantiy, Ozantiy, Matinik, Gwadloup, m p ap ba w manti, yo respekte sa, rit sa yo rele konpa dirèk la, konpa a, yo respekte l anpil. Nan zòn sa yo, pandan se tan nou menm ki gen, nou pa gen, nou pa konn valè l. Dèfwa n ap di se lang, se pa vre ditou. Se lang, yeah, se lang, se lang, se pa vre ditou. Pa gen lang nan mizik, menn. Non. Pa gen lang nan mizik. Se yon langaj inivèsèl ke li ye. Yeah. Ou wè sa m di w? Sa vle di, Imedyatman sa n ap fè a l te bon, nou te fè l jan pou n te fè l, te gen estrikti, nou t ap jwenn menm an Chin t ap tande konpa yo t ap danse l nòmal, se mizik li ye. Ok. Sa vle di fò nèg yo repanse bagay yo. Nèg yo ki la a, se yo repanse bagay yo pou yo konnen sa n ap fè a la a, se yon bèl rit li ye konpa dirèk la, se yon bèl bagay li ye, gon jan pou yo fè l. Ok. Ann pa fè l sèlman pou n fè kòb, dèske nou ka fè kòb, n ap jwe la, klèb, night club la ka full moun, nou ka fè kòb, chak atis ka voye nou 3 400 dola aprè chak Kòb la enpòtan tou, kòb la enpòtan tou. Bon wi, se avèl pou nèg yo peye bil, se avèl pou nèg yo peye bil pou jere madanm pitit fanmi, m pa gen pwoblèm avèl, men fon jan fèl pi byen. Sa nap fè a fèl pi byen, vann mizik la pi byen. Ok, pa nenpòt, nenpòt, nenpòt nèg la, nèg la ka graje yon gita, nèg la di li se gitaris men li se basis tout sa, non. Omwen gon fòmasyon fò n ka genyen, fò n ka pran. Ok, omwen lè lòt nasyon ap tande nou oubyen ap gade nou yo di kèt sa a, m ka envesti ladan. Men sa n ap fè la a, yo pa envesti ladan konsa paske yo pa konprann sa n ap fè a. Se sa. Dèfwa lè w di nèg la sa, nèg la di yo paske w pa nan avantaj li. Non! Se yon eritaj li ye. Bon, si nou menm n ap fè l konsa, bon e nèg k ap vin dèyè yo, y ap fè l pi mal paske nou pa gen okenn egzanp, bon egzanp pou yo. Ok? Nou pa gen okenn bon egzanp la a. Nou ka konte sou dwèt ki djaz oubyen ki atis k ap byen chante oubyen k ap fè bèl mizik. Aktyèlman. Nou ka konte sou dwèt. Ok men kounya pwoblèm nan la se nan nou li ye nan nou tout ni djaz yo animatè konsomatè nou tout se nou tout ki pwoblèm nan gen anpil nèg map di l ankò ki ka travay ki konn travay sa vle di se rale zòrèy nèg yo pou yo bay bon pwodwi se pa e pa nenpòt bouyi vide bon a nenpòt sa m bay yap pran l se mwen m gen 10 an m gen 20 an map fè l yo renmen m deja se mwen non fò w boude l yo toujou di sa se menm jan yon paran Pitit ou wè paran ap bat tout jounen ap redi zòrèy li a ou pa benyen pè e li l pi renmen li ka pa konprann sa paske li ka soti pi byen demen se menm jan lè w renmen djaz ou renmen atis la lè l fè yon gag l fè yon erè fò w ka di l ok se menm jan tou m pral di w sa la m tou fè pwen sa la gon bagay Roro ap fè nan djakout m vin pa renmen l antanke antanke Roro se yon nèg anpil moun renmen yow bagay lè men bagay l ap desann pantalon foure men nan anndan yow sa pa bon se yon imaj sa pa bon. Fò n ka di yo sa. Nou konnen m renmen djakout, men fò m ka di yo sa. Si m renmen djakout, m renmen ou, fò m ka di yo sa pa bon. Marco, ban m di yon bagay. Ban m di yon bagay. Nèg yo bliye ke. Woodolph, si w bezwen moute, fè sin epi pou n ka ba w moute. Yeah. Depi w bezwen moute Woodolph, just fè m siy, pa gen pwoblèm, n ap pran w. Pa gen danje zanmi. Paske fò n pale. Li 39, fò m aranje m, si w bezwen pale, n ap fon ti pale. Tande. Nèg yo bliye. E avan w fini show a papa. Avan w fini show a fò w yon sistèm bèl wi papa. Fò m wè yon system band live. Move. Sa yon Anita. M ta renmen yon Anita. Yon Anita avèk Dabens. Ok. Yon Anita Dabens chéri. Ebyen, pa gen chwa n ap jere w brother. Tande non, nèg yo bliye ke se vre jenès la, nèg yo tèlman ap kouri dèyè kòb, nèg yo tèlman ap kouri dèyè lajan, nèg yo ap fè sa jenès la renmen epi pou yo ka fè moun, pou yo ka fè kòb. Men, gon bagay nèg yo bliye. Èske se konpa a ki dwe desann vin jwenn jenès la, oubyen èske se jenès la ki dwe monte vin jwenn konpa a? Wi. Bon, li pa menm oblije konpa menm. M pa menm di konpa. M ap elaji kad la. Lè ou se, kòman m te ka di sa? Ou se yon figi piblik, se ou se yon modèl, se ou pou pote bay moun. Se pa moun k ap vin, se pa sa moun nan renmen pou w ba l. Natirèlman. Se ou pou pote bay moun. Yeah, se yon modèl ou ye. Paske gen anpil nèg la, sa yo fè se yo fanatik yo pa fè. Ann pran egzanp nèg rap. Anpil nèg ki rapè la patnè m. Kòm si w vle, ti bredjenn yo patnè, sa yo wè Fantom Izolan fè yo pral fè. Sa vle di si m pa fon jan m pote bon egzanp pou yo papa, li pap bon. Ok? Sa vle di m ap ouvè kad, m pap ret nan konpa sèlman. Sa vle di lè w se yon modèl, w se yon figi piblik, gon lòt jan pou vann imaj ou. Gon lòt bagay. Yo konn konpa kisa l ye, kijan l te konn jwe lontan. Marco. Ok. Fò m di sa, ban m konkli paske Woodolph pral moute. Ok. Ban m konkli pou m ba Woodolph moute. Bon, m remèsye tout moun ki branche, k ap swiv avè nou. Sa fè n toujou plezi chak samdi 3 è 5 è avèk Odelin Jean. Men mwen m toujou fè yon lòt bagay. M kontinye la, ou konnen m dezòd. M ak yon antidòt. Remèt tout nèg sòt. Nou vle pou tout moun pataje live la chak samdi pou toujou branche sou sa avè nou paske n ap fè yon bagay la, nou pa fè l pou nou. Ni pou Odelin, ni pou mwen menm, ni pou Babo. M di tout moun mèsi, m ap still la anba live la pou nou swiv, pou nou kòmante. Epi m ap desann pou m ba yon lòt frè ki rele Woodolph Ulysse, Babo, nèg Dèlma, moute pou l fè ti pwen pa l. Salute! I'm out! Mèsi, mèsi frè. Voilà, il y a certaines chansons qui retiennent votre attention. Qui ont marqué automatiquement votre vie. Votre enfance en particulier. Eh ben, c'est le cas de celle-ci, hein. On écoute Weber avec la formation de Mizik Mizik. Formation Mizik Mizik. On écoute Weber. Attention. Flannè, flannè, flannè. Yo, yo, yo. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Kòman bagay yo ye? Zanmi m, sa k ap fèt la, brother? Kòman nou ye? Enben, apa nou, enben nou, nou anfòm e ke m ap salye w pou bèl travay w ap fè a. M ap salye tout manm Fowòm Konpa Okreno, m ap salye tout baz mwen, Bito Family. Epi m ap salye tout moun k ap patisipe ansanm avè nou nan live la. Se yon plezi pou m ansanm avè nou jodi an la. Bon, kòman vizaj li fè fre konsa? Sa k konnen e ou konnen men e sa k konnen frè m. Bondye sèlman k konnen. Yo konnen. Abrakadabra, Rafa. Rafa, Rafa. Monchè, Marco, mèsi. Jodi a nou nou pral fè yon ti pale la. Donk, pale avèk brother e Nou pale nou pakèt bagay mwen menm avèk Marco Antidote. So sitou ou pale de kesyon teknoloji, eske pou ou menm? Non, alò, E nou pa jije teknoloji a mal, byen antandi. Se pa yon mal li fèt ke li parèt, ok? Se nòmal, paske sa n t ap jwe nan 60 oubyen nan 55, nou pa kab jwe l jounen jodi a la. Men tou, nèg yo jis baze sou kesyon teknoloji pou yo fè plis kreten. Ok. E Odlè zanmi m, ou menm avèk Marco, nou tèlman di yon pakèt bèl bagay e ke nou di yon pakèt bagay la, se yon lekòl, se yon lekòl nou, se yon lekòl nou t ap fè talè a. Si m pa nan konpa o kreno, e m pa wè lòt kote pou m ye ke nan konpa o kreno. M ap kòmanse avèk, m ap di ke teknoloji a ta dwe pote yon, ta dwe fè nèg yo amelyore kalite sa y ap fè a, men e ke se redwi l fè nèg yo vin pi parese pou fè nèg yo pa travay efektivman. Men, mwen m ap di ke dan le tan, te gen yon pakèt pyèt mizisyen tou, menm jan avèk jodi a, gen yon pakèt pyèt mizisyen tou, ok? Sa pa gen, sa pa gen dout ladan l. E mwen menm, m ap retou, m ap rejwenn nou ansanm avèk Marco kote ke nou t ap pale de zouk. E ke lontan, te gen yon epòk patnè vè lèzane 90, zouk t ap anvayi Ayiti e ke kote ke yo te di ke konpa, konpa, konpa t ap pran yon pakèt kou, konpa te ajenou, kwakseswa. Jan ke nou sot di l la, konpa ankò se zouk. E zouk la, I'm sorry, zouk la se konpa li ye. Kisa m vle di pa la? Paske. N ap gen pou n fè yon emisyon sou sa. Kisa w di? N ap gen pou n fè yon emisyon sou sa menm. Wi, e kisa m vle di pa la? Lè w ap, e lè y ap pale de papa konpa, e papa zouk, y ap pale de Patrick Saint-Éloi. Patrick Saint-Éloi patnè men, se misye patnè ki inisye afè zouk la dan lèzantiy, ou kwakseswa, men pandansetan, Patrick Saint-Éloi, se yon mizisyen ayisyen ki te moutre misye jwe mizik. Se yon patnè ki te rele Yves Lafontant. Se yon basis ki te nan òkès, ki te nan òkès e, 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 Nemours Jean Baptiste. Ou wè sa m ap di w la? Paske youn nan bagay ki vin gen, Sa w di m? Les mini jazz. Thank you. Les mini jazz. Sa vle di ke, kisa m vle di pa la?